Yeah. Bon, li di ke li p ap chante, l ap. Ok, elle va réciter une poésie. Une autre enfant de Mapou. Petit escargot, petit escargot, pourquoi marches-tu si lentement? Tu ne sais pas courir? Mon ami, je glisse posément, car sur mon dos, je dois à chaque fois transporter aussi malaisant qu'un fardeau. Se sa, se sa, se sa, aplodi Katiana. Se sa, se sa, aplodi Katiana. Yeah, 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 yeah. Li sot mande eskago poukisa l mache lan konsa. Li sot mande èske tout timoun ki la konn kouri? Lè nou kouri nou pa tonbe? Yes, yes. Ok, ok. Yes, sir. Lè nou fin koute jan Katiana sot mande eskago èske l pa konn kouri, nou pral koute Mertilus Ricarly. Mertilus Ricarly, wè Ricarly? Ricarly pral vini e l pral vin ban nou yon.